Bonswa tout moun. Donk jodi a nou vin prezante w machin, kòman konsepsyon an te ye nan tan lontan an. Nan ane 1700, ki konsidere kòm lè machin, Nicolas Joseph Cugnot li te wè nesesite e ide a te vini pou l te konstwi yon veyikil. E li te konstwi otomobil sa a w ap gade la ki te peze prèske 10 tòn oubyen 10 000 kilo. An 1886, Henry Ford, ki te abitye resevwa kredi pou li te konstwi veyikil, li te mete deyò veyikil sa ki te rele Benz Patent Motorwagen, ki te konstwi pa yon Aleman ki te rele Carl Benz, e se te yon veyikil monosilendrik. Ou kapab gade veyikil sa, li te gen yon fòm trè ristik. Sa vle di moun ki konn fè mèb yo, yo itilize bwa yon fason e kòmsi yo itilize l an grosso modo. Donk pou yo fè yon mèb, kote mèb sa li kapab peze anpil kilo, epi ou wè mèb sa nan je w li parèt trè trè bèl pa rapò avèk jan yo fòm bwa a, pa rapò avèk jan fòm bwa a. Donk pou n di w machin sa, se te yon machin ki pa t twò sofistike pa rapò avèk jan machin yo ye jodi a. Donk nou kapab di se te yon machin ki te trè ristik. Ou kapab gade imaj la. Volkswagen, li te mete deyò premye machin li ki se te yon Fusca tip 1. Donk machin sa li te rekonèt sou non Fusca, se te yon konpayi pòtigè e ki te fabrike premye otomobil sa ki te pote non Fusca. Donk mak la se Volkswagen. Donk se te nan ane 1938. Donk ou kapab wè machin sa yo jiska prezan toujou genyen yo k ap woule, men fòm machin sa yo, yo pa konstwi yo ankò. Sa vle di nou ka di fòm machin sa yo, yo pase de mòd. Machin sa w ap gade la, se yon machin ke jodi a nou konsidere kòm youn nan machin ki pi chè nan mond lan, se Rolls Royce. Rolls Royce, 99 an depi Frederick Henry Rolls, pwopriyetè de yon antrepriz ki konstwi machin, li te mete tèt li avèk Charles Stewart Rolls, e yo menm yo fè yon, an Angletè, nou kapab di an Londres, yo konstwi yon machin, yo rele li Rolls Royce. Sa vle di machin nan pote non de pwopriyetè mezon machin sa. Antrepriz de car de luxe sa, oubyen machin de luxe sa yo, li fonde an 1906 pa de enjenyè sa yo, Henry Royce e Charles Royce. Donk yo te ba li non Silver Ghost. Donk machin sa li te reyalize 27 vwayaj an Londres e san li pa t gen okenn pwoblèm. Donk yo te konsidere li kòm machin ki pi fò ke fabrikan sa yo te kapab pwodui. Kèlke tan aprè, Fiat li pral vini avèk machin pa li. Donk se te an 1910, Fiat te prezante, Fiat se yon modèl machin ki te prezante yon modèl, modèl machin Fiat sa, li te genyen ladan 2000 egzanplè. E donk se te nan kòmansman Premyè Gè Mondyal, nou kapab di an 1915, machin sa, Fiat sa, li te kòmanse pran lari. Donk nou kapab di machin sa, se te yon machin ki vini. pou l te parèt plis sofistike ke sa ki te egziste avan yo. Donk se sa k fè w wè jodi a, machin w ap gade yo, yo plis sofistike, nou kapab di yo plis bèl pa rapò avèk machin ki te deja egziste yo. Donk, men sa pa anpeche ke pwodiktè yo oubyen fabrikan yo, yo te kopye sou machin ki te deja la yo. De papa a pitit, Kishiro ou Kishiwo, pitit Sakichi, an 1935, yo te prezante yon machin ki te parèt kòm yon machin ki te pi bèl, ki te pote 4 moun, donk ki te rele Toyota. Donk non nèg sa yo se te Toyoda Kishiro, e pitit la te rele, e papa te rele Toyoda Sakichi. Donk machin sa a, se te youn nan Toyota, oubyen pou n pa di Toyota, ki te premye fabrike nan mond lan, donk ki te prezante pa papa avèk pitit sa a. Donk kakas sa w ap gade la a, kakas sa a, se kakas premye Toyota ki te envante, nou kapab di ki te fabrike nan mond lan. Donk pou n montre w konstriksyon machin nan oubyen fabrikasyon machin nan, donk se pa t yon bagay ki te fasil pa rapò avèk jan konsesyonè yo te wè bagay la avan. An 1911, Chevrolet te mete deyò yon machin ki te bay non C Classic 6 e ke l te fabrike, ki te kòmanse fabrike an 1912, donk an 1917 yo te prezante machin sa a bay piblik la, ke yo te konsidere kòm premye Chevrolet nan mond lan. Donk nou kapab gade fòm machin nan, mòfoloji machin nan, avèk machin nou ap gade nan lari yo kounye a, se de bagay diferan. Donk machin sa li te genyen 40 cheval vapè, donk motè li te 40 cheval vapè pou n di byen. Donk machin sa yo te konsidere l kòm yon prestijye, sa vle di pi bèl machin ki te genyen nan mond lan. Donk se te Chevrolet ki te vini avè l. Donk moun ki te fabrike machin sa li te rele Louis Chevrolet. Donk misye bay machin nan pote non l, ke l rele modèl la Chevrolet. Donk konpayi ki te fabrike l la li te rele General Motors. Donk e machin sa se premye Chevrolet ki prezante bay piblik la kòm yon mak machin ki te konsidere kòm yon jwayo. Kèlke tan aprè, nan maten 14 avril 1927, Volvo pral prezante bay piblik la a Gothenburgo, an Swèd, yon machin ke l te bay non OV4. Donk machin sa, se premye Volvo ki te pral kòmanse pran lari. Donk se te yon Volvo ki te genyen 4 silend. Donk pou n di w byen, otan de silend machin nan genyen, otan li kouri. Sa vle di yon machin ki gen plis silend, nou kapab di se yon machin ki plis kouri. Donk Volvo te prezante machin sa a e kòm premye travay yo e yo te prezante li bay popilasyon mond lan. Donk sa se premye machin Volvo te prezante bay lemond. Donk w ap gade sa, se inogirasyon machin Volvo a ke lemond ta pral rekonèt kòm premye machin Volvo mete nan lari a. Pou n moutre w, Volvo, jodi a li genyen bis, li genyen kamyon. Donk premye sa Volvo te fè kòm travay e konsesyonè yo, yo te konstwi machin sa w ap gade la, oubyen yo te fabrike machin sa w ap gade la. Donk bagay yo pa t fasil. Kounye a w ap gade machin yo, w ap mache nan machin de liks, men avan yo te fè machin nan, se te pou l kapab transpòte moun. Donk e tout sofistikasyon sa yo, yo vini aprè konsepsyon machin. Nan ane 1963, kote Honda ta pral prezante machin sa ki se yon S500 e ke l te lanse e ke Honda ta pral fè inogirasyon li an 1963. Donk machin sa li te fabrike an 1962. Donk yo te konsidere li kòm machin ki pi bèl. Donk jou inogirasyon an, machin sa, moun ki te kondwi l la, li te rele Soichiro Honda. Donk se te pwòp fabrikan machin nan, se te moun ki te fabrike l la, ki te kondwi machin sa nan jou inogirasyon li. Donk w ap gade, de jou an jou machin yo ap vin pi bèl. N ap kontinye. BMW, an 1932, BMW te mete deyò sa w ap gade la. Donk yo te konsidere li kòm premye motosiklèt BMW te konstwi, e donk ki te pral pran lari an 1933. E donk sa w ap gade la se premye travay konpayi BMW te fè. Donk jodi a ou kapab gade machin BMW trè sofistike, trè bèl e trè chè tou. Donk premye sa yo te konstwi BMW sa w ap gade la, se te premye travay BMW te fè. Donk li te gen yon fòm motosiklèt 3 wou. Donk yo te rekonèt li kòm yon motosiklèt. Donk pou n montre w bèl machin jodi yo, se travay ansyen moun yo ki te kite epi moun jodi yo kontinye yo. Bugatti, machin Bugatti oubyen la voiture noire w ap gade jodi a. Donk premye Bugatti ki te konstwi a oubyen ki te fabrike a, li te fabrike pa yon Italyen ki te rele Ettore Bugatti. Se te an 1908. E misye te pral mete deyò yon machin ki te plis lejè epi li te plis potan. Lè n di potan, sa vle di yon machin ki plis gen fòs epi ki te plis rapid tou. Donk Bugatti ta pral prezante machin sa bay lemond. Donk jodi a w ap gade jan Bugatti bèl. Donk se te sa yo te konstwi avan. Machin sa w sot gade a, se konpayi Renault ki te an 1898 a 1903, li te prezante machin sa bay lemond ki te gen 2 moun devan l e ki te fèt sou fòm yon bourèt. Donk se te premye machin konpayi Renault te pwodui. Mitsubishi, 100 ans de cela, Mitsubishi te prezante sa n ap gade la bay lemond. Yo te rele li Mitsubishi Shipbuilding Co. Donk sa se te premye Mitsubishi ki te konstwi nan mond lan. Se te an 1917. Kèlke tan apre, Nissan te pwodui premye machin li ki te rele Datsun. Donk se te konpayi Nissan ki te konstwi machin sa a an 1937. E yo te mete machin sa deyò. E ladan ni te gen 70 modèl. Donk w ap gade Nissan sa, donk se premye Nissan ke mond lan li te genyen. N ap mande w, ou menm ki gade ti videyo sa, abòne pou nou silvouplè, pou w kapab ede nou avanse. Mèsi.